Bonjour, bonsoir à tous. Non pa m se Dalida Augustin. Pandan m ap travay yon ti kontabilite la, paske m gen egzamen trè pwochènman, mwen panse avèk jèn yo, epi mwen tou pwofite fè videyo sa pou nou, pou m ban nou kèlke konsèy, sitou pou mwa desanm lan. Mwa desanm, m pa konn si se pou tout peyi, men sitou ann Ayiti, toujou gen yon pakèt dram nan mwa sa. Anpil aksidan, anpil moun ki disparèt, anpil moun yo tire, anpil moun yo ki pran kout kouto, e anpil moun ki mouri sibitman tou. Nan sans jan nou konn di an, moun ke yo tiye pa maji, bon, sa se kwayans lòt moun yo, oubyen m pa konnen, m panse ke l egziste kanmenm. Alò, sa m ap konseye nou, nou menm jèn sitou, paske se nou menm ki viktim pi souvan, pou mwa desanm sa, w ap sòti, mete moun lakay ou okouran de ki kote w prale, e a kiyès w ap sòti, e konbyen tan w ka fè deyò. Evite bwè pou sou, paske lè ou soule w, lè sa l ap pi fasil pou yon moun, pou w kapab viktim, pou yon moun ka fè w nenpòtekwa. E si nou ap sòti an gwoup tou, moun k ap kondwi machin nan, si nou sòti an vwati, e make sure ke li pa sou. Bon, si l te ka pa bwè menm diran pwogram nan, li t ap mye. E ou te mèt ap sòti a mennaj ou, fè yon lòt moun konnen ke w ap sòti. Paske, avèk sa, yo kapab oryante yo pou yo konnen ki kote w te ye, ak kiyès ou te ye. E toujou kite nimewo telefòn moun w ap sòti ansanm avè l la, e swa kèlkepè, oubyen nan men yon moun ki pwòch ou, manman w, e konsa. E tande granmoun yo tou. Tande granmoun yo lè yo pale avè nou, paske m panse nou toujou pa vle tande yo, paske nou konnen ke nou santi ke yo anmède nou. Men si n tande yo, m panse se ap yon bon bagay pou nou, paske yo wè pi lwen pase nou. Anplis, evite pale nenpòtekwa nan machin, evite nan kont a moun. Si w te gen mari moun nan men w, evite, kite l. Kite l oubyen pou mwa desanm sa, m pa konnen, menm ke se pou mwa desanm lan sèlman, oubyen pandan gen pwoblèm ensekirite an, eseye bay vag ansanm avè l. Paske se moman sa, tout moun ap chèche vanje yo de moun yo gen pwoblèm. Paske gen pwoblèm ensekirite an, nou konprann, y ap tou pwofite de sa. So, si w te nan kont avèk yon moun, eseye rezoud pwoblèm sa. Paske l ap bon pou nou, ok? So, epi tou, sa ki pi enpòtan an, m te kite meyè lan pou lafen, se toujou priye. Bondye kapab pwoteje w nan kèlkeswa sitiyasyon an. Paske li la, li di nan pawòl li, rien ne pourra vous nuire. Bondye met plase nou sou tè a pou anyen pa nwi nou, paske kote l mete nou, li ban nou l kòm eritaj. Toujou priye, mande Bondye pwoteksyon, paske c'est lui le seul vrai protecteur. E konsa, m panse ke desanm nou ap pase super byen e ansanm n ap wè 2021. Deja, pou moun ki fete Nowèl, joyeux Noël e bonne année 2021. Je vous aime tous. Merci.